zanmi mwen yo, se mwen menm Stacy ki retounen avèk yon lòt videyo pou nou jodi. Anyways, kòman nou ye? M espere tout bagay anfòm pou nou. Bò kote pa m tout bagay ok. Tout bagay ok. Tout bagay ok. You dig? Ok, jan mwen te di nou an jodi a, mwen pote yon ribrik pou nou. Yon ribrik. Jodi a mwen pote yon ribrik pou nou. Ok, se yon ribrik k ap enfòme nou de bagay ke nou pa t konnen. Non ribrik la se Èske w te konnen? Ok, èske w te konnen? Anvan m kòmanse, m ap di mèsi a nou tout ki toujou like videyo m yo, ki toujou comment, ki toujou share link videyo m nan. M ap di nou mèsi, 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 mèsi anpil. M renmen nou anpil, m konnen nou pa anpil. Men anyway, mèsi, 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 m renmen nou anpil, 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 anpil. Anyways, ann ale dwat nan videyo a. Èske w te konnen peyi Japon se kote moun viv pi lontan sou latè a, 40 pousan plis ke tout kote nan mond lan? Èske w te konnen ke moun ki travay an pakèt tan, 55 heures de temps par semaine, gen plis chans pou yo fè stroke, depresyon e arè kadyak? Èske w te konnen ke jwèt ki rele Nintendo ke nou tout ap jwe jodi a avèk manèt la, se yon konpayi kat yo te kreye an 1889 nan Kyoto, Japon, e ke yo òganize tounwa chak mwa e pou jis kounye a ki egziste toujou? Èske w te konnen ke elefan se bèt ki gen gwosès ki pi long nan tout bèt sou latè, an total 680 jou? Imajine w fè 680 jou ansent. Èske w te konnen ke jwèt marèl ke w ap jwe a se yon metòd ansyen Britanik nan tan Anpi Women yo te konn itilize pou yo ede sòlda yo amelyore jeu de pied yo? Yo te konn antrene avèk tout armure yo sou yo nan yon distans, yo fè l yon distans ki 30 mèt. E timoun ki te nan vilaj yo an tan sa a te konn ap wè yo ap fè l, so yo te konn fè ti pa ti pa yo apa, yo te fè yo kreye ti pa yo apa pou yo te ka jwe pandan sòlda yo ap antrene, e se konsa marèl vin tounen jwèt sa a ke nou konnen jodi a. Èske w te konnen nan tan lontan, o Japon avèk an Chin, yo te konn kase dwèt medam yo pou yo ka rantre nan soulye ki piti, paske nan tan sa yo, lè w gen ti pye, se yon siy de klas e li te konn ede w jwenn yon bon nèg e pi rapid? Ok, pou m byen di w, m pa konn ki nèg, ki grenn nèg k ap janm fè m kase zòtèy pye m pou m ka jwenn li, pou m ka marye avè l. Nèg sa se an lò l fèt. An lò w fèt. Èske w konnen ke lè yo te fenk vin avèk elektrisite, prezidan ki te sou pouvwa o moman sa a, li menm avèk madanm li, te angaje moun espesyalman pou monte switch la pou limen limyè a ak desann switch la pou etèn limyè a pou yo, nenpòt lè yo bezwen, tèlman yo te gen krentif de nouvo kreyasyon an? Èske w te konnen ke chat a lyon pa ka pran gou anyen ki dous menm jan avè nou? Èske w te konnen ke Aleksann Premye, wa Yougoslavi, te refize soti le mardi paske l te gon pwòch li ki mouri nan egzakteman jou sa a? E an oktòb 1934, yo fòse l, yo resi fòse l soti yon jou mardi, epi kou l soti, yo asasine l nan menm jou sa a. Bagay ki pa fouti rive m paske te mèt ban mwen sa, mwen te ba ban 1 bilyon dola depi m pa vle soti, m pap soti, ou pa ka fè m soti. Èske w te konnen ke limyè vè ke nou tout konnen jodi a ki vle di ale a, a yon epòk li te blan e ke jòn nan te vè? Yo resi chanje l akoz de yon gwo aksidan ki te pase, kote lens wouj la te tonbe nan blan an, li vin fè chofè la konfonn koulè yo e li te kontinye ale nan yon kote pou l te kanpe. Donk, yo vin mete l vè, jòn e wouj antanke diferans antre de koulè yo. Èske w te konnen lè w vire yon reken sou do, li tonbe imedyatman nan yon sleeping stage? Kidonk, moman ke w vire l sou do a, li tou dòmi, dòmi pran l, gone. Alò, jis oka ou ta gen yon atak, kouri sou reken an, vire l sou do. Èske w te konnen gen yon plant ki pouse sèlman nan kèk are ann Ostrali ke flè la sanble yon figi yon makak? Ok guys, m fenk sot ba nou 12 bagay ke nou pat konnen pou ajoute sou sa ke nou deja konnen. Si w renmen ribrik la, pa bliye kite yon ti like, comment, peze bèl notifikasyon an pou pwochèn fwa m poste yon videyo pou nou ka konnen an premye. Ok. Ok, m konnen m te di ke m ap lage ribrik la chak lendi, but m chanje l, m ap lage ribrik la chak mèkredi. Chak mèkredi, m ap ba nou 12 bagay ke nou potko konnen pou ajoute sou konesans nou. Ok? Ok. Just konnen, si se sa w renmen, chak mèkredi vini la, chak mèkredi vini la, w ap gon videyo nouvo sou ribrik sa. Èske w te konnen? Ok, fè m konnen nan comment lan si nou renmen ribrik la. Ok. Mwen pral ale, mwen pral ale, e m ap mande nou kòm dabitid, pa bliye subscribe, pa bliye like, pa bliye comment, pa bliye share link lan. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. M ap rewè nou ankò trè byento.